Konbyen kòb sa ye, Kana? Ay 5000 dola w te mande m nan enben. 5000 dola, m pa ye 5000 dola non mwen menm. Konbyen kòb ou wè l ye? 4800 dola m wè l wi. Oh, m t ap bliye. Talè a m te pase kot manman m nan. M te wè l grangou. M te oblije pran 1000 goud ladan l pou m te ba l pou l te fè yon spageti pou l manje ebe. Kòman w te wè l grangou te ba l pandansetan kòb mwen m te gentan mande w m gentan gen bidjè sou li a? Kòman kòb ou a? Se mwen ki travay. Sa e kòb mwa yo ban m 5000 dola, m retire 1000 goud ladan l pou m bay manman m wi. Ou bezwen m fidèl epi tou w ap ban m kòb manke pa vre? Kòman sa? Ou wè Kama depi w pa ban m 1000 goud la kounya la pou m al met lès la la m pral taye w ansanm avèk yon vakabon pou l ban mwen l. Pou l ba w kisa? Pou l ba w 1000 goud la? Men ou konnen w mechan nan sans sa. Nan kisa m mechan? An sa vle di, non travay mwen apre di m fè 5000 dola nan mwa travay la, m ba w tout 5000 dola, m retire sèl 1000 goud ladan l pou manman m ki apre di pou mwen depi piti, m ba w 4800, m retire sèl 200 dola ladan l, ou twouve m mal fè? Sa w fè la? Kounya w ap di m ou pral taye ak yon nèg ki pou ba w 1000 goud la? Ban m met 1000 goud la pou. Ou pa ka lonje l ban mwen? Ban m met 1000 goud la pou. Kòm ou di konsa ou pral taye ak yon nèg pou ba w 1000 goud la pou ka achte les la pou 5000 dola, al taye a nèg la pou ba w 1000 goud la. Men 4800 dola sa, m p ap bay li ankò. Eta pa pa w, eta pa pa w. Kama. Mi ou lage m. Kama wi. Gade yon tenten mesye, ki tenten m fè la? Men kite tenten nan la, grapyay la.